E bagay la konplike. Nou pral mande Bondye gras. E gen moun ki gen fwaye yo, epi se yon voleuse de mari ki pran mari w. Aswè a m pral atake tout moun k ap vòlè mari moun. M mèt avanse? Paske gen de malerèz ki ak mari l lontan. Epi w antre lè sa pa t bon yo te ansanm. Epi w antre kounye a bagay la vin bon epi nèg la rese w dakò epi w vòlè mari moun nan. Epi w ap byen mennen. Gen de fwa w pi byen abiye ke madan marye a. Pase w ti swen. An ouvran labouch ou manje. An ouvran labouch ou chanje machin. An ouvran labouch ou chanje kay. Epi moun ki t ap pase mizè ak sèvitè a, epi y ap pase mizè dan lopresyon ap kriye. Se pou Bondye al frape tout vòlè mari aswè a. Se pou remèt nèg la. Paske l gen madanm. Sa m di, sa nèg la genyen? Li gen madanm. Menm lè se yon espri vagabon k sou li, li gen dwa pale ak nenpòt fi, men fò w pa reponn li. Se jèn fi ou pa ka se mouche marye moun pou w ap vòlò. M kòmanse fache. Nou konnen dlo p ap desann kòlè. Rete non. Si w konn pran priyè midi, w t ap wè ke dlo pa desann kòlè m. Legliz li grav wi, legliz tande, swiv mwen, li grav wi. Lè w wè w gen mari w, w ap ou t ap pase mizè avè l lontan, epi w nan yon sitiyasyon kounye a, ou nan kay l ap imilye w, meprize w pou lòt metrès. Se bagay ki grav wi sa m di la. Paske lè w nan faz sa a, ou pa egziste pou li ankò. Ou gen tout defo, ou gen move zodè, ou gen ou granmoun, ou lèd, ou pa konn abiye, ou pa gen anyen w fè k bon. Menm manje w te konn fè l te renmen an, kounye a manje sa pa gen gou ankò, l san sèl. Epi w jan w pase may di ak sèvitè a, epi w vòlòz pa wè. Epi gen epi gen gen ka awogan tou wi. Gen defwa legliz lan, vòlè mari a konn pi frekan ke madan mari a. Li manke w dega, l jwe w lè l vle, lè w wè l ou pa okipe l, menm fò l twaze w. Alò ou vòlè mari moun nan, lè l wè w l pa okipe w, epi w ap twaze l. Si w gen defwa ou rele telefòn nan, madan mari a pran l, gen defwa ou menm mande sa l ap fè nan men w. Legliz se pou moun legliz kite vòlè mari moun. Lè se legliz ou ye yon nèg ap pale avèw depi l gen madanm se pou di l map pale madanm ou pou ou. Paske lè w nan konsa, lè w rantre ou vòlè mari moun nan, ou detwi yon vi. Mwen konsa, ou wè pandan wap jwi chak jou nan mouvi. Lòt malerèz.